Le déshonorable Pouri Latortue, si se nan objektif pou onore memwa prezidan Jovenel Moïse, nou te di ki pa janm fè anyen an, ki pa t gen pwojè a, si se nan memwa l w ap lanse pwojè izin siman Lapyè, ki se yon pwomès de kanpay li te fè sou plas Dam Gonayiv la. Si se pou onore memwa l, n ap di w mèsi. Men, si se nan objektif pou vin vòlè pwojè prezidan ak tout rèv li, n ap di w alasos, go out, gyèt manman w. Pèp ayisyen, m konnen je nou pa nan mouda nou ankò, paske Jovenel fè nou wè klè. Antanke matir, Jovenel fè nou wè klè. Pou rezon sa, pou rezon sa, m ap mande nou, bare tout vòlè, tout asasen k ap parèt sou lòt fòm avèk idewoloji e rèv prezidan Jovenel Moïse. Nou pa ka rayi bòkò a, nou renmen beny li. Youri, gyèt manman w! Wadly Miton pra jenès la.